k ap pase, pase devan je m yo, yon minimòm. Anpil ka k ap tann fò n fini, nou pa fò an kachèt, yo pèsike yo nou rasta, nou pral fè kach nèt, se mwen se Will Black. Kòman moman te ye pou ou? Kòman pakou an te ye pou ou? Ok, m p ap pran sa nan men nou la menm. Afè mamote a la, m p ap pran nan men nou la menm. Ok. Pa gen mamote, pa gen mamote, pa gen mamote, se Maestro Billy ki antre nan kay la pou dezyèm videyo devni pwofesyonèl nan sèlman 5 jou avèk 5 videyo a. Ou konnen deja, chanèl la se DM Maestro Billy, lebèl la se Dos Entertainment. Peyi a se Chili, pwoblèm nan se fredi, objektif lan se fè w devni pwofesyonèl avèk 5 videyo nan 5 jou. Nan premye pati fòmasyon an, nou te di w kòman pou kreye yon sekans, kòman pou te enpòte videyo nan lojisyèl la. Jodi a, nou pral pale w de sa ki rele etalonaj. Alò, poukisa nou pase nan pati etalonaj avan menm ke nou pran sa ki rele odyo? Se paske nan montaj videyo, dimwens lè ke w ap fè fim, tout moun pa travay menm jan. Pa egzanp, mwen menm, m chwazi pran odyo ekstèn, men gen moun ki pran odyo ki entegre nan kamera dirèkteman. De se fè, nou pa touche pwen sa, men n ap vini avèk lòt videyo ki montre kòman lè ke w pa itilize son ki nan kamera, kòman pou kapab itilize yon son ekstèn, ou dimwens yon mikwo ekstèn pou kapab pran son. Donk, avan tou, fòk nou di w etalonaj, ou dimwens edite, se yon bagay sinematik. Ok, poukisa nou di sinematik? Se paske se Hollywood ki te vini ansanm avèk bagay sa. Se nèg Hollywood yo ki te vini ansanm avèk bagay sa. Donk, ou menm ki pa konnen kisa ki Hollywood, vo mye ke ou ansenye de kisa ki Hollywood, kisa ki estidyo Hollywood. Brèf, avan ke ou etalone yon imaj sou yon lojisyèl de montaj videyo, fòk ou panse avèk sa depi lè ke ou ta pral choute, de kòman pou w choute pou w etalone. Donk, se pa annik pran videyo epi w vin etalone. Non, sa pa fèt konsa. Donk, si w ap gade, w ap wè la m gen 2 videyo, gen youn nan bò sa, gen youn nan bò sa. M chwazi travay sou pati etalonaj la ansanm avèk youn nan bò sa. Se paske se li menm ki flat. Donk, mwen ki pa konnen kisa ki flat, kilè yon imaj flat, m panse ke si w rete abòne, si w rete konekte, w ap kapab jwenn nan fòmasyon ke n ap fè sou kòman pou w filme yon fim, w ap jwenn kòman pou w choute nan fòma flat pou kapab etalone, pou kapab fè sa ke nou pral fè a la. Donk, pou etalone, il suffit ke w kreye yon calque d'effet. E avan tou, kisa ki yon calque d'effet? Yon calque d'effet, se yon ti fichye, ou dimwens se yon band ke w pral kreye ki vid pou ou menm ou kapab travay. Ou vini la, ou fè nou, ou fè, ou vini la, ou fè klik goch, ou fè calque d'effet, fè ok. Alò, calque d'effet al kreye a nan fòma imaj ke w ap travay la. Donk, etan done ke nan pati sa la nou pa gen koulè limetri an, si w vle ou kapab vini nan koulè pou fè sa ke nou pral fè a. Men nou menm nou pa vle fè tout mache sa, nou vini, nou rete nan montaj, epi tou nou ale nan fenèt, nou peze sou koulè limetri, li tou monte la otomatik. Donk, avan tou, ou te kapab aplike yon lit, men nou, nou pa fè l konsa paske nou vle montre w kòman lit lan li menm li kreye. Donk, lè ke w fin gen calque d'effet a, ou fin gen koulè limetri w la, kisa w fè? Ou pran calque d'effet w la, ou desann li sou videyo la. Alò, fòk mwen di w, li menm, li pa gen longè. Ou kapab elaji l oubyen ratresi l toutolon de videyo ke w ap travay, toutolon de sekans ke w ap travay la. Donk, lè ke w ap travay sou li, li menm, fòk ou tyen aske li an blan. Paske si l pa an blan, se ke tout sa w fè a l p ap aplike ladan l. Donk, si l an blan, se ke tout sa w fè pral aplike ladan l. Donk, nou pral travay nan calque d'effet sa pou nou etalone imaj sa ke n ap gade a. Ok, pou etalone, ou vini nan koulè limetri. Avan tou, fòk mwen di nou, ou te kapab toujou aplike yon lit. Pa egzanp, si n aplike yon lit la, men imaj la chanje konplètman, men nou menm se pa sa ke nou vle. Nou vle montre w kòman pou fè l avèk men pa w. Avan tou, pa egzanp, si m te gen yon imaj ki te nan eta sa, lè ke m pral etalone l, nou ta sipoze monte ekspozisyon. Ok, nou monte ekspozisyon nou, donk nou gen yon imaj ki te trè, trè, trè byen eklere. Ok, alò lè ke yon imaj trè eklere, pa lè l gen yon pil limyè, ou di mwen se pa lè li manke limyè, se lè li gen yon limyè ki stab ladan l. Ok, nan lòt videyo n ap montre w kilè yon limyè stab nan yon imaj, men pou le moman n ap rete nan ti koulè sa ke n pral jere a la trè rapid. Ok, nou p ap manyen ekspozisyon paske li nòmal, men n ap ba li yon ti kontras. Ok, kontras la se li menm ki bay imaj la kòmsi fòs, ki diferan de satirasyon. Pa egzanp la, si m satire, n ap wè tout koulè nan videyo a monte. Donk se pa sa ke nou vle nou menm. Ok, se pa sa ke nou vle. Donk nou gen ton klè ke nou p ap manyen, nou gen ton fonse ke n ap bese pou nou kapab ranfòse imaj lan toujou. Ok, nou p ap touche ton blan, n ap touche nwa nou. Alò, lè w ap ogmante nwa nan Adobe Premiere Pro, se bese ou bese nwa. Ok, se bese ou bese l. Ok, lè ke nou fini la, nou p ap touche sa yo, nou prale dirèkteman nan wou kwomatik. Alò, fòk mwen di nou, tout moun gen gou yo lè y ap etalone, ok, tout moun gen gou yo. Tout moun gen gou yo, e se si ou pa etalone sou nenpòt ekran konsa. Donk menm ou menm tou k ap gade videyo sa, si telefòn ki nan men w nan w ap gade la, oudimwens laptop ki nan men w nan, oudimwens ekran ekstèn, monitè w ap gade la, li pa yon ekran ki kalibre, ou p ap kapab wè egzakteman travay k ap fèt lan la. Ok, donk de baz, fòk li toujou gen yon ti ble, ok, a la baz, fòk imaj la toujou gen yon ti ble, men fòk ou fè trè atansyon pou pa mete lòt koulè, fòk ou tyen aske se ble. Donk pou ou tyen aske se ble, ou fè doub klik, epi tou vini, ou tyen aske se ble. Donk ou pa oblije mete yon pil ble la. Donk ou mete yon ti ble nan espas sa la, yon ti koulè ble e gri. Ok, donk pou fè sa ke m fè a pou agrandi l, ou fè doub klik sou nenpòt fenèt, ou fè doub klik lan la, w agrandi, wè li. Ok, li agrandi. Donk ou mete yon ti ble, epi tou ou vini nan, alò fòk mwen di nou ton fonse a se pou tout sa ki fonse, ton mwayen se pou tout sa ki yon ti koulè mwayen, pa egzanp koulè chèz lan, koulè vizaj dam nan, ton klè a se pou tout sa ki klè anndan la. Donk, nan ton mwayen an, pa egzanp pou vizaj dam nan, n ap mete yon ti koulè jòn oranje, menm jan m te di nou talè a, yon ti koulè jòn oranje, alò se sa ki etalone a, se yon ti koulè oranje, epi tou nan koulè ton mwayen, e pa ton mwayen non, ton klè, eskize m, nou pral ba li yon ti aspè, yon ti aspè klè la, ok, la, men li n ap kite l la, kòmsi pou nou, kòmsi montre anndan te eklere avèk yon limyè blan. Donk, si pa egzanp m ta mete l ble, sa vle di anndan te klere avèk yon limyè ble. Si m mete l nan vè, anndan te klere avèk yon limyè vè. Si m mete l nan jòn, li te klere avèk limyè jòn. Si m mete l nan wouj, li te klere avèk limyè wouj. Si m mete l nan mov, ensidsuit. Donk, n ap kite l nan espas sa la pou n kapab toujou rete nan yon limyè ki te klè. Men, si n ap gade toujou la, nou manke yon ti bèlte nan vizaj dam nan toujou. Donk, pou nou jere sa, nou ogmante ton mwayen nou. Ok, nou ogmante ton mwayen nou. E se si nou vini nan ton fonse nou, nou fè yon ti bese l pou l pa twòp. E se si lè ke nou fin fè ti bese sa, nou retounen la. Alò, fòk mwen di, lè w ap etalone, se tatonnen w ap tatonnen jiskaske ou jwenn egzakteman sa ke ou vle a. Ok, pou pa rete egzakteman avèk imaj la san edite. Donk, yon ekip imaj m ap gade, m wè yon ekip fim, fim yo rete san edite, donk li pa pwofesyonèl. Ok, men fòk mwen di nou tout, tout moun travay nan gou yo. Men depi w pwofesyonèl, fòk ou kapab edite imaj lan. Donk, se edite a. Menm jan w ap gade tout videyo kounye a, li mèt videyo mizik yo edite. Ok, tout fim ameriken w ap gade nèt, tout blockbuster yo nèt, tout edite. Donk, n ap ba li yon ti jòn oranje la. Ok, ti jòn oranje. Nou rete la, nan ti koulè sa la, ok. La, n ap kenbe l la. Sa k fè n ap kenbe l la, se paske dam nan, li se yon moun nwa. Donk, moun ki pa pwofesyonèl yo, t ap annik boure koulè la pou fè figi dam nan vin men koulè, ou konprann sa m vle di w, men nou menm nou p ap fè l konsa. N ap rete nan kad pwofesyonèl, ok, n ap rete nan kad pwofesyonèl nou, n ap kite koulè vizaj dam nan konsa. Apre sa, nou pral jere lòt ti koulè ki ozalantou yo. Donk, pou jere ti koulè ki ozalantou yo, vini nan koub. Nou rete 6 minit, nou vini nan koub. Lè ke w vini nan koub kounye a, alò ou pa vini nan koub wouj, vè, ble ki se RVB, ou vini nan koub de satirasyon eten. Donk nou vini nou klike sou chak sa yo, paske si w pa klike sou yo, li p ap bon. Lè ke w pral moute youn, sa, si w pa klike sou li a, li pral ogmante san règ, san kontwòl. Donk, lè ke nou vini la, kounye a, si n ap gade dèyè dam nan, n ap wè nou gen yon mi vè. Donk nou pral ogmante yon ti koulè nan vè lan la, pou nou bay kou dèyè mi dam nan yon ti bèlte. Donk, moun ki pa pwofesyonèl la, li t ap annik vini l fè konsa. Ok, li t ap annik fè gwo koulè sa. Non, e pa sa nou vle, se pa sa ki etalone. Etalone se gen yon koulè ki egal pou tout koulè yo egal pou l toujou rete viv. Men, pou etalone, fòk ou te choute pou etalone. Ou menm ki pa konn kòman pou choute pou etalone, rete branche, n ap vin ak videyo pou ou. Si n ap gade nan rido dèyè dam nan la, nou gen wouj grena. Donk nou prale n ap monte wouj grena nou, san ke nou pa touche avèk vizaj dam nan. Nou monte nan koulè wouj grena nou. Ok, e nan rido a toujou nou gen ti koulè ble, n ap monte ti koulè ble nou, e se si la tou, la, nou gen ti koulè ble la tou, ti koulè vè, tou sa, n ap monte ti koulè ble nou pou rido a kapab vini bèl dèyè dam nan. Ok, li vini bèl, li vini bèl, ok. Tout sa tou dam nan vin ap bèl tou, san ke nou pa touche avèk dam nan. Ok. Gade byen nan rido dam nan. Ok. Nan rido dèyè dam nan, n ap wè nou gen ti koulè ble sa yo la. Ok, n ap wè nou gen ti koulè ble sa yo la. Ok, nou gen ti koulè ble sa yo la, fòk nou jere yo. Nou oblije ogmante koulè ble nou. Donk ki koulè nou pa ogmante la ankò? Nou gen tout koulè ki la yo nèt tout ogmante, nou gen koulè chèz yo, nou kapab fè ti ogmante ti jòn sa paske nan apeprè koulè sa yo, nou pap monte yo twòp. Ok, nou pap monte yo twòp. Ok, nou pa monte yo twòp, nou rete avèk yon koulè ki estanda pou nou pa tèlman kraze imaj lan. Ok, pou nou pa kraze imaj lan, nou pap monte koulè yo twòp pou nou pa kraze imaj la. Paske lè koulè a vin twòp la, imaj la kraze pi vit. Alò, gen yon koulè, gen yon diferans ant satirasyon avèk sa ke n ap fè a la. Men satirasyon an se sa. Vini. Fè tout koulè yo vin fonse, e pa sa nou vle nou menm. Donk, se etalone n ap etalone, donk n ap rete la. Ok, n ap rete la, nou pap tèlman moute koulè, moute koulè. Ok, nou tounen nan espas sa la. Si n ap gade la, n ap wè nan koulè bas yo, nan bas limyè yo, nou gen twòp enfòmasyon. Ok, twòp enfòmasyon. Donk, si w pa konn sa m vle di an, twòp enfòmasyon se paske nan bas limyè la, bas limyè se kote ki sonb yo la, nou, kote ki sonb yo la, nou gen twòp enfòmasyon, li parèt twò klè. Pa egzanp, w ap gade la, pa dèyè epòl dam nan la, nou gen twòp ekleraj toujou. De se fè n ap monte, n ap bese ton fonse nou toujou pou nou kapab ogmante l. E se si n ap on ti jan monte kontras nou toujou. Ok, e se si n ap vini nan pati nwa a lan la, n ap bese l, n ap bese nwa a. Ok, n ap bese nwa a. Pandan n ap fè sa, w ap gade, w ap wè tout lòt koulè yo tou, y ap pran fòm yo tou. Ok, tout lòt koulè yo tou ap pran fòm yo. San ke nou pa touche anyen, anyen ankò. Donk, se sa ki etalone. Ok, se konsa w etalone, se pa lè w vini w monte pil gwo koulè w. Ok, se pa lè w vini w fè pil gwo koulè w, pa egzanp. Men ni, pa lè w monte pil gwo koulè w. Se lè w gade imaj la a leta natirèl, men pou l etalone. Ok, pou l etalone. Donk nou tounen la ankò. Sa k fè n tounen la, se paske nou manke yon ti aspè tid and orange ladan l toujou. Donk n ap ogmante yon ti ble tou piti, paske fòk moun k ap gade a, fòk li wè gen yon ti koulè ble ki ogmante tou piti nan espas la. Ok, gen yon ti koulè ble, ok, men ni koulè ble a li ogmante. Donk si w pa gen yon ekran ki kalibre nan men w, w p ap kapab wè sa n ap di an. Si ekran w pa kalibre, w p ap kapab wè sa n ap di an, men si w ap swiv, si ekran w kalibre, w ap wè gen yon ti koulè ble ki ogmante. Ok, w ap wè gen yon ti koulè ble ki ogmante, e se si sa nou kite l la konsa. Ok, nou kite espas sa la konsa. Donk w ap gade dam nan, li rete a leta natirèl. Dam nan rete a leta natirèl san ke nou pa kraze l, nou pa monte pil koulè, pil bagay. Ok, san ke nou pa monte pil koulè, pil bagay. Donk se la n ap rete avèk videyo sa ki se dezyèm pati nan fòmasyon kòman pou devni pwofesyonèl avèk Adobe Premiere Pro nan sèlman 5 videyo ou di mwens 5 jou. Donk, ou menm ki te renmen videyo a, pa bliye like li, kòmante, pataje l ansanm avèk fanmi, zanmi. N ap pote pou ou twazyèm videyo a. Nou di w a demen.